Bonjou zanmi mwen. Mwen kontan w ap gade. Mwen, eskize m si m di w sa, men m sot pèdi yon zanmi m paske m pa ka fè l konfyans ankò. Li vin gen yon vye abitid bay manti. Li bay manti menm pou l retire tèt li nan pwoblèm. Kèt, kot chapo m? Valéry, ou pa wè chapo m nan pou mwen? Non, mwen, non. M pa retire bagay konsa. Ou wè sa m vle di w? Li pa sèlman bay manti pou l retire tèt li nan pwoblèm. Li bay manti menm pou l pran bagay lòt moun. Ey, ey, gade, gade, gade yon seri mouvman madanm, gade. Ou pa wè, ou pa wè? O, sa pa bon ditou. Misye pa bay manti sèlman pou sa m sot di yo la non, tankou pou l kòmsi retire tèt li nan yon pwoblèm oubyen pou l pran yon afè moun. Menm pou sa w pral swiv la la, misye bay manti. Waw! Kay sa bèl menn! Se mwen ki fèl. E mwen ki desine li, bagay sa yo m trase l, m trase l, m fè tout travay pou kont mwen e mwen. Yes man. Oh bon travay, bon travay. Yeah man, se mwen ki fè bagay sa. Menm lè l pa fè yon bagay, li bay manti pou l pran glwa sou travay yon lòt moun. Li bay manti menm sou tèt li. Li pa bay verite regle anyen pou li. Li pa respekte lòt moun ke tèt li. Gad lè li ye menn, tout jounen map tann li la li pa janm parèt. Alo? Alo, sa ka fèt la papa? Non nou poze, anfòm wi la. Ou konnen jodi a fòm ta wè w pou yon reyinyon aprèmidi a la man. Oh, nou pap ka, non m okipe anpil la wi, nou pap ka wè jodi a la m okipe. Non monchè, men fòn ta wè kanmenm aprèmidi a. Non, m okipe anpil menn, m okipe, ou konprann fò w konprann mwen, m okipe anpil. Oh mezanmi, sa pa bon ditou lè nou pa gen respè pou pèsonn. Nou konnen Bib la di nan Efezyen 4 vèsè 25, nou dwe retire mansonj pou nou pale verite avèk tout moun. Nan Revelasyon 21 vèsè 8, li di ke mantè yo ap kondane avèk pechè yo, tout pral nan lanfè. Nou konnen pèp Bondye a dwe onèt e bay verite nan tout sa ke y ap fè, nan relasyon yo avèk moun. Ou ka panse konsekans yo ap vin pita, epi yo vin kounye a. Oh, non, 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 nou pa pale, non, non, bay moun twòp manti bò isi a, nou pa fye w, nou pa fye w, ou bay twòp manti bò isi a, non, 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 nou pa fye w, non, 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 nou pa fye w, non, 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 non. Ah, monchè, mesye, non, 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 nou pa ta kite l non, mesye. Kounye a kisa l ka fè? Li bati non l sou manti sèlman. Li bezwen refèt pou l repanti e pou l bay Jezi refè l, pou Jezi kapab lave l, pou l kapab vin yon moun nòmal menm jan a nenpòt lòt moun. Pou rès nan nou yo, nou dwe kiltive yon abitid pou nou toujou bay verite. L ap beni relasyon nou genyen avèk kominote nou. Mèsi anpil e m espere rewè w ankò.